Bonjou, bonswa tout fanatik Bebou Labe yo. M pa bezwen fè repetisyon, nou konnen se manman tout atis yo. Jodi an se yon plezi li ye pou mwen, pou mwen patisipe nan pwojè sa ki se lavi de Milova. Avan tou mwen felisite Milova pou odas li, pou kouraj li, pou fòs li. Paske se pa tout aktris k ap pran letan pou l ekri yon feyton sou vi l jan sa te ye. Deja mwen di tout staff la mèsi paske yo chwazi m pou m te jwe wòl manman Milova. Ilè vrè ke souvan m kwaze avèk moun nan lari yo toujou ap di m se manman Milova, m se manman konpa, non m pa manman yo, pa kont m se m jwe wòl la, m ka di m byen jwe wòl la se sak fè souvan se li menm yo ban m jwe. E mwen menm mwen mete m trè reyèl nan wòl li manman yo paske m se yon manman pitit. Istwa la vrèman tris paske lè Milova te rele m pou t ap eksplike m istwa la, dlo te sòti nan zye m, kote ke l t ap eksplike m manman nou te gentan gen 2 timoun epi li vin avèk yon mesye ki t ap ede l avèk lòt 2 yo, pa kont li te toujou renmen biznis, li te toujou ap fè ti biznis li. Bonswa madam Magali. Bonswa, se Andremèn? Se ou menm yo voye pou travay mwen an? Wi madam. Ah, dat m ap tann ou la sè. Wouyy. Si se pa Bondye voye, konn se Jezi. Kòman w ye la? Mwen anfòm wi. Chita non. Talè m se pou. Ooh, pitit, vye kò a pa bon. Solèy la cho. Epi jwenn pitit sa e ladann pase plis mizè. Ooh, avan sa menm, m rete kwè yo pale avè w deja, sa w vin fè pou mwen? Yo di m tout bagay wi. Ou konn foubi chodyè, wè chodyè m ap fè manje yo, chodyè blan yo ye a, ki vle di chak lè m fin fè manje fò w foubi yo. Fò w lave veso. Ou pa gen pwoblèm? Non, m pa gen pwoblèm. Ou pa gen lòt moun nan Pòtoprens? Non. Byen ok. Lè fini m bezwen pou swiv jan m ap vann pou lòt semèn lè m akouche pou se ou ki vann manje a mwen. Epi li vin arive ansent Milova, men l te toujou stil nan biznis li, men nèg la kòmsi te manke respè pou li, paske si w pran yon fi ki gentan gen 2 timoun deja, ou sipoze rantre lakay fi sa avèk respè, paske 2 timoun yo, y ap swiv tout konpòteman w, tout jan w ye ansanm avèk manman yo. E lè manman Milova te vin akouche Milova, manman Milova te vin bare papa Milova avèk sèvant lan nan kay la. Èske nou ka konprann on mwa akouchman pou moun nan pran gwosè kout ponya sa? Èske nou ka imajine ki soufrans madanm sa t ap andire, ki doulè, ki vle di s on moun nan may li, Tout rès vi l se pou l pase mizè, se yon moun ki kondane pou soufri. Lè w fin fè 2 pitit avèk yon nèg, ou pa ret ansanm avèk li koz te gen yon pwoblèm, nou pa ka viv ansanm. Lè nou pran yon lòt kounya la, nou panse kòmsi moun sa se avèk li nou pral fè tout rès vi nou. E ankò nou vin ba li yon bèl pitit fi. Pou wè kounya la papa pa ka rete ansanm avèk ou poul fè edikasyon, èske ou ka konprann ki kout ponya manman sa ap pran aprè yon mwa akouchman, manman Milova pat deside dòmi ansanm avèk papa Milova sou kabann li te dòmi atè, yon mwa akouchman nou ka konprann sa, mesye a rale yon bokit dlo li vide sou li avèk tout Milova ki te tou bebe e sa vin rann Milova gon maladi. De on mwa a nos jours k ap fè l pote yon chay ke l pa konnen. E kiyès ki ba li pèn sa a? Se papa l. Èske nou ka konprann sa? Aprè manman Milova vin kite kay la, l al dòmi nan yon garaj avèk tout Milova. Èske nou ka konprann soufrans lan? E se pa sèlman Milova ki te vin malad, menm manman tou. Paske nou konnen reyalite ayisyèn nan, lè l fin akouche, fòk li pran dlo cho, fòk li pran tout remèd fèy. E nan moman, malèrèz la potko menm ka foure men l nan dlo frèt, epi w rale yon bokit dlo nan nwit, ou vide sou li. E nan dòmi nan garaj, ansanm avèk Milova, manman Milova vin arive avèk yon mekanisyen. E se mekanisyen sa ki t ap lonje lamen ba li avèk bebe a. Ki vin mete l nan kay. Ki vin ba l yon, fè lavi souri pou li. Malgre blesi yo potko janm fin geri. E yo p ap janm geri tou. Se mesye sa ki te ranplase papa Milova. E Milova pase tout anfans li. li pa t konnen si mesye a se bòpè l li te ye. Se a laj de 17 an, li vin konnen ke moun sa a pa papa l vre. E mesye a te ba l tout lanmou li te gen nan li menm. E li menm, Milova te ba l tout lanmou l an retou, paske li leve nan kay la, li pa jwenn lòt moun pou l te rele papa ke mekanisyen sa a. E jodi an, se istwa sa nou pral mete an reyalite. M ap konseye tout jèn, avan ke nou pran yon moun pou nou fè yon timoun ansanm avèk li, fòk nou konn kiyès moun nan ye. E, yon bagay ki trè enpòtan, fòk nivo moun nan, entèlektyèlman palan, toujou pli avanse pase nou. Paske, si, entèlektyèlman palan, nivo moun nan pli avanse, l ap gen plis matirite pou l jere nou. E, pa fè pitit pou gason pa bezwen pitit. Paske n ap soufri. Pa fè pitit pou nou fè wè e ke n avèk entèl nou fè pitit. Non. Fòk nou fè pitit avèk yon moun ki bezwen pitit. E fòk nou fè pitit avèk yon moun ki respekte nou, ki konn kiyès nou ye, ki konn valè nou. Se pa nenpòt ki pou n annafè. E istwa la te vrèman touche m. Antouka, m pa ka bliye pati sa. Tout moun ki fè pitit konn sa deja. Depi yon fi se pitit gason l fè, depi l fè move san, lèt la monte nan tèt li, l ap fou. Reflechi byen, byen imajine nou. Si se yon ti gason Milova te ye, pou mesye sa te pran bokit dlo sa pou te vide sou li, apre yon mwa akouchman, kote ke malerèz la menm, men l potko ka menm foure nan dlo frèt. Èske nou ka konprann kòman l te ka ye kounye a? Èske nou ka imajine kòman lavi Milova te ka ye jodi a? Bondye pou manman Milova, se te yon pitit fi l te fè, li pase tout kalamite sa yo, tout soufrans sa yo, tout peripesi sa yo, lèt pa t ka monte nan tèt li pou l te fòl. Men, anojou, sa pote l yon maladi e li vrèman enteresan pou tout nasyon, e pa sèlman ayisyèn non, ayisyen, ayisyèn pou ta dwe gade l non, se tout lemond antye ki ta sipoze gade feyton sa, paske li tradwi reyalite fanm ayisyèn lè yon gason pa bezwen w. E gason an, okòmansman l toujou ba w bèl chanson, li toujou montre w valè w, li toujou montre w enpòtans ou, men depi w pote yon bebe pou li, ou vin pa menm sanble avèk pla sapat li. M konnen gen anpil fi k ap sibi dram sa yo nan lavi yo. Men, feyton sa pral tradwi reyalite a e nou menm ti jèn k ap vini, n ap pran l kòm leson yon fason pou sa grandèt yo te pran pou nou menm pou n pa tonbe ladan l. Pa bliye.